An premye lye, nou te wè Samyèl. An dezyèm lye, nou te wè David. An twazyèm lye, nou te wè neglijan. Nan 1 Samuel chapitre 2, alò le verset 12, nou jwenn li di, Les fils d'Éli étaient des hommes pervers, ils ne connaissaient point l'Éternel. Et voici quelle était la manière d'agir de ces sacrificateurs à l'égard du peuple. Lorsque quelqu'un offrait un sacrifice, le serviteur du sacrificateur arrivait au moment où l'on faisait cuire la chair. Tenant à la main une fourchette à trois dents, il piquait dans la chaudière, dans le chaudron, dans la marmite ou dans les pots. Et tout ce que la fourchette amenait, le sacrificateur le prenait pour lui. C'est ainsi qu'il agissait à l'égard de tous ceux d'Israël qui venaient là à Silo. Même avant qu'on fît brûler la graisse, le serviteur du sacrificateur arrivait et disait à celui qui offrait le sacrifice : Donne pour le sacrifice, pour le sacrificateur de la chair à rôti. Il ne recevra de toi point de chair cuite. C'est de la chair crue qu'il veut. Et si l'homme lui disait : Quand on aura brûlé de la graisse, tu prendras ce qui te plaira. Le serviteur répondait : Non, tu donneras maintenant, sinon je prends de force. Ces jeunes gens se rendaient coupables devant l'Éternel d'un très grand péché, parce qu'ils méprisaient les offrandes de l'Éternel. Samuel faisait le service devant l'Éternel, et cet enfant était revêtu d'un éphod de lin. Sa mère lui faisait chaque année une petite robe, et la lui apportait en montant avec son mari pour offrir le sacrifice annuel. Éli bénit Elkana et sa femme en disant : Que l'Éternel te fasse avoir des enfants de cette femme pour remplacer celui qu'elle a prêté à l'Éternel. Et ils s'en retournèrent chez eux. Et lorsque l'Éternel eut visité Anne, elle devint enceinte. Elle enfanta trois fils et deux filles. Et le jeune Samuel grandissait auprès de l'Éternel. Éli était fort âgé. Il apprit comment ses fils agissaient à l'égard de tout Israël. Il apprit aussi qu'ils couchaient avec les femmes qui s'assemblaient à l'entrée de la tente d'assignation. Il leur dit : Pourquoi faites-vous de telles choses ? Car j'apprends de tout le peuple vos mauvaises actions. Non, mes enfants, ce que j'entends dire n'est pas bon. Vous faites pécher le peuple de l'Éternel. Si un homme pèche contre un autre homme, Dieu le jugera. Mais s'il pèche contre l'Éternel, qui intercédera pour lui ? Ils n'écoutèrent point la voix de leur père, car l'Éternel voulait les faire mourir. Le jeune Samuel continuait à grandir. Il était agréable à l'Éternel et aux yeux et aux hommes. Un homme de Dieu vint auprès d'Éli et lui dit : Ainsi parle l'Éternel : Ne me suis-je pas révélé à la maison de ton père lorsque tu étais en Égypte, dans la maison de Pharaon ? Je t'ai choisi parmi toutes les tribus d'Israël pour être à mon service dans le sacerdoce, pour monter à mon autel pour brûler le parfum, pour porter l'éphod devant moi. J'ai donné à la maison de ton père tous les sacrifices consumés par le feu et offerts par les enfants d'Israël. Pourquoi foulez-vous aux pieds mes sacrifices et mes offrandes que j'ai ordonné de faire dans ma demeure ? Et d'où vient que tu honores tes fils plus que moi, afin que vous engraissez des prémices de toutes les offrandes d'Israël, mon peuple ? C'est pourquoi, voici ce que dit l'Éternel, le Dieu d'Israël. J'avais déclaré que la maison de ton père, que ta maison et la maison de ton père marcheraient devant moi à perpétuité. Maintenant, dit l'Éternel, loin de moi. J'honore celui qui m'honore, mais celui qui me méprise seront méprisés. Voici le temps arrive où je retrancherai ton bras et les bras de la maison de ton père, en sorte qu'il n'y aura plus de vieillard dans ta maison. Tu feras un adversaire dans ma demeure, tandis qu'Israël sera comblé de bien par l'Éternel. Il n'y aura plus jamais de vieillard dans ta maison. Je laisserai subsister auprès de mon autel l'un des siens, afin de consumer tes yeux et d'attrister ton âme. Mais tous ceux de ta maison mourront dans la force de l'âge. Et tu auras pour signe ce qui arrivera à tes deux fils, Hophni et Phinées. Ils mourront tous les deux le même jour. Et je m'établirai un sacrificateur fidèle qui agira selon mon cœur et selon mon âme. Et je lui bâtirai une maison stable. Il marchera toujours devant moi, devant mon oint. Et quiconque restera dans ta maison viendra se prosterner devant lui pour lui avoir une pièce d'argent et un morceau de pain, et dire : Attache-moi, je te prie, à l'une de tes fonctions du sacerdoce, afin que j'aie un morceau de pain à manger. Béni soit le Dieu Tout-Puissant. Béni soit le Roi des rois. Béni soit le souverain de l'univers. Béni soit celui qui dit la chose arrive. Béni soit celui qui ne conteste pas sans cesse. Béni soit celui qui ne garde pas sa colère à toujours. Béni soit celui qui se souvient de nous quand nous étions humiliés. Père céleste, nous voici en ta présence ce soir, en vue d'intercéder en faveur de ceux qui souffrent amèrement, en vue d'intercéder pour ceux qui sont malades, ceux qui ont de l'amertume dans l'âme. Je te prie, Père Saint, de jeter un regard sur cette assemblée, sur tous ceux qui composent cette assemblée, afin de les bénir par ta grâce infinie. C'est là notre prière. Fasse luire ta face sur les portions des Saintes Écritures que nous venons de lire, et que ta main et tes yeux soient sur nous, non en base de nos mérites, mais au nom et par le mérite de celui qui vit, qui règne aux siècles des siècles. Lapè Bondye avè w. À la vue de ce passage, tout moun kapab wè li, la négligence d'Éli, le sacrificateur. Nou te di ke nou jwenn les cinq visages dans la Bible. Nou jwenn Samuel, le sacrificateur fidèle. Nou jwenn David, l'homme repentant. Nou jwenn Saül, le récidiviste. E nou jwenn Éli, le sacrificateur négligent. Et la négligence d'Éli portée sur tout Israël, sur sa famille et sur Éli en personne. Ki kote nou pwente neglijans Eli a? Se la fason ke l reprimande timoun yo, men pa gon mak de severite ladan. Kòman antanke pè de fami pou l ap di timoun yo bagay m tande yo di n ap fè? Ou se pè de fami, ou responsab. E nan responsablite w, ou gen de sanksyon pou bay. E lè Bondye konfye w yon bagay, Bondye pa jwèt, Bondye rete Bondye. E mande pou tout moun ki gen bagay Bondye ba l fè pou l kenbe sa avèk fèmte. Amèn. Menm jan e gen yon ti kantik yo chante. Drapo Jezi nan men m, m pap kite dyab la pran nan men m. Drapo Jezi nan men m, m pap kite dyab la pran nan men m, pran nan men m, m pap kite dyab la pran nan men m. Gen bagay Bondye ba w fè, li ba w fè l, non, se yon revelasyon Bondye revele. E m ap eksplike w sa byen. Lè w wè Bondye rele w oubyen l ba w fè yon travay, li pa twò fasil pou tout moun konprann ou, se pa tout moun ki te rele w. Se moun ki te rele w la k pou konprann ou. E si w ap fòse moun konprann ou, w ap nan anpil pwoblèm paske gen moun ki p ap janm ka konprann ou, yo pa t rele. E gen de bagay lè w wè Bondye ba w fè yon travay pou w siveye. Konpreyansyon de pli den avèk konsolasyon k ap vini an. Moun k ap vin konsole w la, e pa moun k ap swiv sa w ap fè a non, se moun ki te rele w la pou konsole w. Amèn. Paske le pli souvan, lè yo ba w fè yon travay, olye w panse w ta ka jwenn yon konsolasyon, se yon mepri, se yon imilyasyon, se yon desepsyon k ap vin pou ou pa moun ke menm w ap fè sèvis. Men soyez assurés, m konnen gen anpil moun legliz jodi a, lè yo ba yo fè yon travay, pandan yo ba yo fè travay la, poutèt yo pa jwenn konpreyansyon, yo pa jwenn aplodisman, yo kite travay la, yo di yo p ap fè l ankò. Yo vire do yo, yo lage tout moun nan lari. Moun sa yo pral prezante devan Bondye ak tout soulye nan pye yo. Poukisa? Paske lè w wè Bondye resi fè w favè pou moun ki gen sou latè, pou moun k ap Moun kapab, moun de kapasite, moun de valè, pou wè se vye ou Bondye pran. Ah, monchè, ou te fè sa fou. Mwen menm sèvitè k ap travay pou Lesenyè, lè m antre nan Pòtoprens, m ap preche levanjil, gade, m tèlman fou, m pa gen tan pou m tann kilè machin ap mennen m ale, èske legliz la ki voye chèche m nan, èske l planifye kijan m pral lakay mwen. Depi m fin preche a, m fou. M pral lakay mwen nenpòt kijan, m pral apye, m pral tout jan. E Bondye k rele m. E gen anpil nan nou ki fè, sa k fè lavi nou deteryore, se paske nou manke ega a sa Bondye ba nou fè. Se kon bagay nou konprann nan Bondye, ou wè sa Bondye ba w fè a, tout lavi w ladan l. E yon moun ki fidèl a yon travay Bondye ba l fè, Bondye p ap ba l tan pou l ap mache drive devan moun. Pou moun ap pede fè l fè laviwonn, pede ba l randevou, non. Nou gen yon Dye responsab. Nou gen yon Bondye, pa paske Bondye konprann, nan Bondye se lakonpreyansyon menm. Gade, lè m sot nan peyi etranje, kèlkeswa kòb m te gen nan men m, sou 4 jou m pa gen kòb ankò. Depi èpòt la, moun ki nan di, nèg ki swadizan chèf ap touche, pa gen kòb nan men yo. Sa k nan men m nan, m ap m pataje. Ebyen, gon bagay ki sot pase la a. Sa k sot pase la a pandan Lesenyè ban m yon travay pou m al fè Okap Ayisyen. Men poutèt peyi a an boulvès, epi pwogram yo vin bwouye. Epi lè m pral repran travay la, olye m al Okap, m al Miami. M al Miami, Lesenyè met men dè kòlèt mwen. Met men dè tèt mwen, li fè yo pa kite m antre Miami. Imigrasyon bak mwen Ayiti. Epi lè m wè imigrasyon bak mwen Ayiti, m ap kalkile desepsyon sa m pran, kote m pran li. Men jan m pran prekosyon, menm nan peyi etranje, depi travay mwen fini, mwen m nan wout pou lakay mwen, menm yon jou m p ap pran plis. Men imigrasyon par la main de Dieu met men nan kòlèt mwen. Lè m rive Ayiti, m al nan lapriyè, m ap chache eklèsisman, m ap di sa sa ye? Epi lè m rive, pandan m chita nan biwo m, epi m resevwa yon kout fil. Bleng! Kote kout fil sa soti? Okap Ayisyen k rele m. Pastè a di, Sèvitè, sa pou m fè? Men pèp la ap mande m si w p ap vini wi. M di, m ap vini wi, m ap vini. Yo gentan fè yon biyè davyon pou mwen la, gaz, m al Okap. Lè m rive Okap, m wè vrèman Bondye t ap tann mwen. M mande w pou chèche ki kote Bondye kase randevou avè w, tande. Al kanpe kote w wè Bondye te kase randevou avè w la, tande, pou l ka jwenn ou la. Pandan m ap preche levanjil an plen mesaj konsa, m wè yon jenòm ki vin vide nan pye m. Pandan jenòm nan vide nan pye m, l ap rele, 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 rele. Aprè sa, li di se tiye l ta pral tiye tèt li, epi li tande levanjil la. Epi lè l fini, li di pou m ba l kat mwen, m ba l kat mwen, li di l ap vin kote m Pòtoprens. Pandan m Pòtoprens, an kèlke jou, m wè l parèt, a 7 è di swa. Lè l parèt, li pale avè m, li di non, m ap chache kat. M di, lè sa w vin lakay, e kijan w prale, kòman w prale? Pandan m ap pale avè l la, m santi sou kè m pou m pa di l li mèt ale, pou m kite l la. Paske Pòtoprens tèt chaje, e l gentan 8 è di swa. M kite l lakay la wi. Pandan l lakay la, m di l, ou sou siveyans tande, m ap lapriyè, m ap mande Bondye sa pou m fè devan ou menm. Byeneme ou konnen pandan m ap pale avè w la, li gen 1 an lakay la. Li gen 1 an lakay la, Bondye ap revele m sa k fè l t ap tiye tèt li, se paske l pa t gen posiblite pou l te pran swen pitit li yo, fanmi madanm nan voye l jete, yo ba l tout vye non, yo dèyè l pou asasinen l. Epi ofiramezi Bondye ap mande m pou m voye je sou li, voye je sou li, ba l ti kòb met nan pòch li, ba l ti kòb pou l al voye timoun yo lekòl, ba l ti kòb pou voye ba madanm nan, epi ti kras ti kras, y ap aksepte l, y ap aksepte l. Misye ap viv. M ap fèmen yon kay pou li. Pandan m ap fèmen yon kay pou li, madanm nan vin jwenn li. Pandan m ap pale avè w la, madanm nan plen senti. Pou Bondye montre m, byeneme, sa fè l mande pou idantifye frè m. Anpil tray n ap pase, sa Bondye nan afè, tande. Bay wa, bay wa, se pa moun, lòm pa ta ka fè w sa, lòm pa gen pouvwa eta sa pou l ap tribile w konsa. Sa Bondye w an afè. M ta renmen w chèche kot bagay la ye a, kote pwoblèm nan ye a. Ou gon machin, chak fwa w leve maten ou wè kawoutchou a plat. Epi ou ponpe l, ou ponpe l, ou ba l van, li fè jounen an. Men demen maten li leve plat ankò. Alò ou reziye w pou tout tan w ap ponpe. Men lè a rive pou dejante, pou n leve pàn nan definitivman. Ou gon pàn nan vi w. M pa konn pàn nan sa l ye, men ou gon pàn ki mande pou w leve pàn. Ebyen, yo te met men nan kòlèt mwen. Yo met men nan kòlèt, yo fè m tounen. Epi yo bloke m pou m pa al Etazini. Yo bloke m. Yo bloke m pou m pa al Etazini. Bon, finalman, m kite ba yo jan m wè yo a. Apre sa, m tande yo rele m, yo rele m, yo rele m nan konsila. Yo rele m nan konsila. Pandan yo rele m nan konsila, epi yo mande m pou m al chita avèk konsil jeneral la. E m al chita avèk konsil jeneral la, epi misye di m, Mesye Delorme, limigrasyon amerikèn a yon gran pwoblèm avèk ou. M di, a kèl nivo? Li di, paske ou vwayaje twò. Epi y ap veye m, paske m vwayaje anpil. Epi y ap veye m, y ap veye m, y ap veye m. Epi konsil la di, Monsieur Delorme, vous avez un visa 5 ans multiple? M di wi. Il dit, ce visa paraît trop faible pour ce genre de voyage que vous effectuez. Vous avez besoin d'un visa religieux. E kounye a la, yo ban m tout fòmalite pou yo ban m yon viza relijye. Yo di m fòk gon misyon ki sponsorize m, fòk gon misyon ki kouvri m de kouvèti pou yo ka ban m viza relijye. Ou konnen nou pa raz, se sa, paske n ap preche levanjil onèt. Si se pou kouvèti menm menm, n ap jwenn kouvèti an tòl, n ap jwenn kouvèti an tèl, n ap jwenn kouvèti an pay kokoye, n ap jwenn tout sòt de kouvèti. Enben, yo ban m yon kouvèti. Pandan yo ban m yon kouvèti, lè m pote l ale, bon, konsil la, li ban m yon viza relijye tip 1. Men kounye a, pandan m sòti Boston, pandan m sot Boston lòt jou, epi lè m al renouvle, paske viza t ap fini le 8 janvye, sa se premyè pati viza relijye a, epi bon, l ap fini le 8 janvye, m antre le 5. Pandan m antre le 5, lè m al renouvle, yo di m yo p ap renouvle viza a. Paske gon rechèch y ap fè sou mwen toujou. Yo mande pou m fè anprent. M fè anprent lan. Yo di m anprent yo, lè moun fè yo, se anviwon 4 semèn oubyen 6 semèn. M la, m la, m la, bon, m pa al Etazini, anpil bri, anpil pwogram, e tonbe, m pa ka al Etazini. M gen pwogram an mas, pwogram fevriye, rele m nan radyo, bay piblikasyon nan radyo, m pa ka vini. Men Bondye, m ap pale w de Bondye pa w la, tande. M pa pale w de yon Bondye prete, ni yon rès Bondye, ni yon ou pran nan men moun. M ap pale w de Bondye pa w la. Bondye pa w la ki konn non w, ki konn kote w rete, ki konn adrès ou. Bondye pa w la ki konn tout perimèt lavi w la. Se de li m ap pale. Bondye konnen m ap soti Etazini, m ap sot Boston. M ap sot Boston le 5 janvye. M ap pase 3 mwa m p ap vwayaje. Bondye ban m yon double konsolasyon. Gade Bondye fè yo voye kòb pou mwen. M di w m konn sot Etazini sou katriyèm jou m pa gen 5 kòb tèlman m bataye. Elèv lekòl, elèv seminè, elèv, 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 malerèz ti komès, malerèz boutik, malerèz dwe kòb nan kache nan mawon, men kijan kòb dwe pase. E Bondye wè m pral fè 3 mwa m pa vwayaje, m pa okenn kote, Bondye voye lajan pou mwen, m pa janm manke 5 kòb. Bondye gran. E Bondye wè 3 mwa sa, kisa l ap pote kòm imaj? Bondye fè m yon gwo kado. Li fè m kado yon bèl djip. Yon djip tou nèf, modèl 97, fè m kado. Bondye pa ta oblije fè m kado djip la, m gen djip deja. Men pou l ka konble vid la. M santi m vle di w aswè a, Bondye gen pou l konble vid la. M pa konn konbyen moun la ki gen yon vid, men lesyèl pwomèt aswè a. Li pwomèt pa non l. Ou konnen l pa ka jire pa lòt kote, se Dye l ye. Li pwomèt pa non l ke l gen pou l konble vid ou a menm. Li pwomèt sa. E soyez asiré. E m gen enpresyon lè m vini ane pwochèn, m ap jwenn temwayaj ke moun ki va di Bondye te konble vid li a. Pandan l te chavren, pandan l te tris, pandan l te dekouraje, pandan l te kanpe nan yon kafou, pa konn ki bò pou l fè, ebyen Bondye konble vid li a. Ebyen, èske w konnen pandan menm pastè Luc pa t konnen si m te fè 3 mwa, l ap chache m tout kote, l ap chache m Boston, l ap chache m New York, ebyen Ayiti m ye, m la. M ale tout kote, m ale Okap Ayisyen, m ale Senmak, m ale toupatou, m ale Leyogàn, m ale toupatou, m ale preche, m ale toupatou. Men m pa ka vini. Y ap rele m nan radyo, y ap rele m nan telefòn. M pa ka dòmi. Radyo ap rele m, di m kilè y ap vini, sa yo di nan konsila, sa yo di nan anbasad la. M di bon, m ap rele yo. M rele yo nan anbasad la. Yo di lè yo pare, y a rele m. Epi kounye a la, m vini isi. M vini isi paske m gen 2 lòt viza deja. M gen viza kanadyen, m gen viza fransè. M vini isi. M gen nan tèt mwen ke m prale, lè m sot isi, m prale Kanada. Sa k nan tèt mwen paske m gen yon pwogram Kanada an me. Enben, èske w konnen maten an la, m fè yon kout fil, e Miami di m konsil la rele yo. Konsil la mande yo ki kote Telor ye. Yo di l, E manman Frans, mwen Paris. Epi konsil la di, imedyatman m antre, di m vini vit, vin pran viza mwen. Èske nou tande? Yo email sèvitè a Miami, wi. Yo di l, paspò a nan men nou, paspò a nan men nou. Yo di l, pot paspò a vini pou nou ba l viza a. Men byeneme, m ta swete w dwat, tande. Paske Bondye dwat. E l ap regle bagay ou a. Pa fè okenn manti, pale dwat, pale pwòp. Pou Bondye ka mache vin rankont. Tout sa w ap fè, fè l dwat. Men yo rele m wi la, yo rele m la wi. Yo mande m vini vit. Sèvitè a di, sèvitè, bon finalman, m pral email e konsil la pou m di l, ou a Paris, w ap antre mardi pwochen, epi mèkredi maten 7 è 30, rann ou nan konsila a, epi y ap ba w viza a. Yon viza relijye. Se twa imaj viza relijye genyen, gen youn yo bay pou 6 mwa, gen youn yo bay pou 10 an, gen youn yo bay a pèpetite. Alò, lapriyè, m pa konnen, ou konprann, m ap ba w nouvèl par le biais de pastè Luc, m a di w ki tip de viza ke yo ban mwen. Men byeneme, ou wè repwòch la tonbe sou Eli aswè a. M pa konn sou konbyen moun la repwòch la pral tonbe. Moun ki pa fidèl nan travay Bondye. Moun ke Bondye bay yon talan, men gen bagay ou pa ka fè, frè m. E se pou konsyan ke w pa kapab. Gen bagay ou vle fè men ou pa gen pwovizyon pou li. Ou pa ka kòdonye pou w vle ranje radyo moun yo kote w ale. Kòdonye Klou Gari. Kòdonye Lakòl Siman. Kòdonye kwi. Kòdonye fil. Sa se inivè kòdonri a. Se pou w konnen nan inivè travay yo ba w fè a, ou bezwen gen tout tip de founiti pou w kapab travay nan sa yo ba w fè. Paske lòm ayisyen gen yon pwoblèm, li gen yon pretansyon, li kwè li ka fè tout bagay. E menm nan pwotestan ou wè nou ye la, gen moun depi li ka fè yon priyè, li konprann li se yon dye pwotestan. E se pa vre, Bondye se yon inivè. Ou mèt gade, te gen de savan ki te reyini yon kote. Epi y ap etidye, y ap etidye la notion de Dieu. Yo fèmen savan yon kote epi y ap etidye. Ou konnen lè tout savan fin etidye, ou konnen a kisa yo soti kòm rezilta? Yon fragman de Dieu. Savan wi! Nèg konesans, nèg prepare, nèg etidye wi. Yo met tèt yo ansanm, fèmen yon sal, epi y ap etidye la notion de Dieu. Epi kisa yo pote kòm rezilta? Yon fragman de Dieu, yon etensèl de Dieu. Sa di Bondye a, li tèlman gran, ti sa w konnen an, li rete yon etensèl. Te gen yon savan k ap pale, k ap pale de l'homme face à Dieu. Ou konn kisa l jwenn kòm rezilta? L'homme est un grain de sable sur la plage de l'univers. Un grain de sable sur une plage, mesye, se quelque chose de signifiant. Kèlkeswa w te konnen an, vous n'êtes qu'un grain de sable. Un grain de sable sur la plage de l'univers. En dépit de tout sa w ta konnen w konnen. Mwen menm, mwen se evanjelis. M tande anpil evanjelis, wi. Paske m nan yon inivè evanjelis, pa vre? Si m nan yon inivè evanjelis, il a fallu ke m konnen toutes les notions évangélistes. E sa m ap pwofese a, sa yo ban m fè a, se pou m konn tout detay. E si w vle, m ka ba w detay evanjelis la. Gon evanjelis entèn. Entèn nan se evanjelis k ap fonksyone à l'intérieur des quatre murs. E menm nan evanjelis entèn nan, gen de tip d'evanjelis. Gon evanjelis se asanble a k konsakre l, men gen yon evanjelis se Bondye ki rele l. Ou konprann? Nan menm evanjelis entèn nan, wi, nèg k ap fonksyone à l'intérieur des quatre murs an, gen youn se legliz la k konsakre l, se pwopriyete legliz la li ye. E lè l pwopriyete legliz la, legliz la p ap menm sot al okenn kote paske se afè legliz la li ye. Men gon evanjelis entèn tou, men il est un appelé. Gon lòt tip d'evanjelis, gon evanjelis rejyonal, lui il prêche dans la région. Gon evanjelis entèrejyonal, ou gentan wè sa m vle di. Gon evanjelis nasyonal. Gon evanjelis entènasyonal. Kiyès m ye mwen menm? Gon dènye etap evanjelis, se evanjelis mondyal. Et le monde entier. M ap mache sou sa. E lè nou di sa, nou vle w konprann ni, lè yo ba w fè yon travay, se pou w konn tout detay ki gen ladan l. E sa w ap fè a, pa egzanp, moun koutiryè a, li konn tout tip de fil, li konn fil siperyè, li konn fil sire, li konn fil nyanse, paske li gon vizyon de fil, se branch pa l sa. En dehors de la prédication de l'évangile, j'étais une ébénisterie. M te konn fè mèb. M konn bwa, m konn nati de bwa. E m konn tout tip de bwa, m konn ki tip de travay chak bwa ka fè. Pa egzanp, nan yon mèb, gen bwa k ka fè kò mèb la. Gen bwa k ka fè ankadreman mèb la. Gen bwa k ka fè, ou wè tiwa w ap rale a, gen bwa k ka fè anndan tiwa, men pa ka fè devan tiwa. Gon bwa espesyal pou devan tiwa. Sa vle di sa w ap pwofese a, ou dwe konnen l byen. E se sèl nan levanjil ke nou twouve gen medyokrite nan levanjil la. Gen moun depi l ka fè yon priyè, epi l kwè li ka kondwi moun, li ka mennen moun. Se pa vre. Fò gon apèl. Mennen moun nan se yon lòt bagay. Ou wè Moyiz? Moyiz leve an Ejip. Il a saisi toute la connaissance aristocratique de l'Égypte. Men li poko gen manda non pou l kondwi pèp. Li bezwen yon fòmasyon akademik. Kòman w eksplike vèsè sa a nan Epit aux Hébreux chapitre 11 verset 24 ki di, C'est par la foi que Moïse devenu grand, mais refuse d'être appelé fils de la fille de Pharaon? Kòman w eksplike vèsè sa a? Moyiz kite Lejip, kite la glwa de Lejip pou l chèche apèl li. Paske apèl ou se ou, frè m. Se sa fè lotrejou rankont nou te fè la pou idantifye sa k anndan w, pou sispann tribile, pou sispann soufri, pou sispann jemi. Ou bezwen konn apèl ou, ou bezwen konn kisa Bondye met anndan w. Li di se yon chan li met anndan w. Kantik sa sifi pou ale avè w. Kantik sa w met anndan w lan, li sifi pou pran swen w. Ke w te jèn gason, ke w te vin marye, ke w te responsab, ke w te gen de pitit, ke w te gen twa pitit, kantik sa sèlman w wè l met anndan w lan. Li ka gade w pandan w jèn gason, li ka gade w pandan w pè de fami, li ka gade w pandan w gen kay ou responsab. E Bondye gran. Bondye pa pral ba w yon bagay pou fè epi pou l lage w nan tray ankò. E Bondye l ye. M sonje mwen menm, m te jèn gason konsa. Bondye rele m, m te jèn gason, m nan di m ap soufri. Men m toujou kenbe apèl la. Nèg maltrete m, nèg ban m anpil traka, men m kenbe apèl la. E pandan m ap kenbe apèl la, epi Bondye ap flache m. Poukisa l ap flache m? Pou l deal avè m. Pou l di m pa bezwen enkyete, m pa bezwen pè. Les bras puissants de Dieu sont à ma disposition. M pa bezwen pè lòm k ap pale m, m pa bezwen pè lòm k ap voye m jete, m pa bezwen pè lòm k ap imilye m. Gade, m konn soti, yo vin fè reyinyon ak madanm nan pou yo soulve l kont mwen. M konn sot deyò, lè m konprann m pral jwenn yon konsolasyon nan madanm nan, se yon move rega, se yon move figi m jwenn, m reziye m, m santi Bondye rele m pou kont mwen. Ah, gen de apèl ki pèsonèl. E gen anpil sèvitè de Dye ki fè echèk, se lè y ap pataje madanm yo, a madanm yo, pa madanm yo, plas madanm yo, o madanm mwen. Non! Mesye jèn gason, nou menm ki poko marye, fè trè atansyon lè w gen yon apèl. Ou gon madanm se vre men li gen dwa pa gen okenn apèl. Li gen dwa sèlman madanm ou, li pa gen okenn apèl. Men malerezman sèvitè de Dye nan enpridans yo, poutèt se madanm yo, o madanm yo, o cheri, cheri, cheri. Pa gen cheri nan ministè tande. Paske ministè se ministè. Cheri a sou kabann, cheri a sou zorye. Men ministè! Pou madanm nan pote yon kontribisyon nan ministè a, il a fallu ke li menm tou li gen kisa? Li ta sipoze konsa sèvitè Bondye, e pou se youn k ap voye wòch nan kan dyab la, se pou gon madanm k ap sanble wòch. Se pou gon madanm ki toujou gon ti djakout wòch nan tèt. Ou pa ka sèvitè Bondye, ou Bondye rele w, e pou gon madanm barèt nan tèt, yon madanm k ap bwose tèt, yon madanm grèf, yon madanm fo cheve, li pa ka pote okenn apò. Pandan ou menm ou sou jenou w ap lapriyè, e l ap met grèf. E se di, mesye, se trè di ankò, lè w se li k ap voye wòch nan kan dyab la, pou se li k ap sanble wòch ankò. Amèn wi. Mwen m dakò pou tout sèvitè ki mal tonbe yo, men m pa dakò pou nèg ki pral mal tonbe, paske Bondye pa lage. M dakò pou mwen menm, mwen menm m mal tonbe. M mal tonbe, m marye avèk yon dam, espri l pa espri pa m, m mal tonbe, men Bondye pote m sekou. Gras a lapriyè, Bondye pote m sekou. Lè m pral marye, m pral al fèmen yon kay, selon longè pou madanm nan di, fiyanse a di l pa rantre nan kay sa, men manman l pa vle l antre nan kay sa. Sa vle di nou pa gen menm vizyon. Madanm fiyanse a gen yon foli grandè. Men mwen menm m te leve nan mizerab, dòm atè, manje rès manje nan bonm. Men menm lè m vin gen kèk ti nosyon sosyal, men m toujou konnen m se pitit malerèz. Men jodi a, Bondye beni m anpil. Bondye pa ba madanm nan dwa pou l jwi benediksyon. Se pa, depi a t vle, jan n t ap demare a pa t vle. M rete nan palè jodi a, men madanm mwen li gen yon ti kwen l dòmi. M pa vle l vini. Li pa gen, chak fwa l wè m li pè, chak fwa l wè m li joure, chak fwa l wè m li pale fò. M konn ap apwoche kote l, al kote l kouche a, fè yon ti parèt, li rele anmwey! Men Bondye beni m grandman pou m ka pote chaj sa, pou m ka pote doulè sa, pou m ka pote blesi sa, pou m ka pote plè sa, pou m ka pote maleng sa. Men m mal tonbe mwen menm. Men m pa ta renmen w men m mal tonbe. Piga w pran okenn kitèks nan zong. Pa pran okenn cheve blayi sou do. Men antrevwa, entre les lignes, èske dam sa a ka pote pou ou yon apò ministeryèl? Lè w ap lapriyè, èske w ka tande vwa l ap chante? Te gen yon dam, te gen yon dam ki pote plent mari l. Mari a priye twòp. Epi li pote plent mari l nan konsèy legliz la. Li konnen li te marye avèk yon mesye, li pa t konnen se avèk yon zanj li te marye. E lè sa a, lè li kite moun atè l ap lapriyè, li kloure atè a. Li pote plent mesye a nan bòd legliz la, e nèg la priye twòp. Lè l abiye a moumoun, byen pwòp, l ta renmen w pase men nan kou l, pase men nan tèt li, men atè a. E mesye, tande sa byen, li pa pridan pou yon zanj marye a yon moun. Tande, yon zanj se pou l marye avèk yon moun, se pou l marye. Poukisa li pa pridan pou yon zanj marye a yon moun? Se paske zanj lan, li vizite lesyèl souvan. Li pa posib pou yon pwason marye yon zwazo. Non. Paske se de nati diferan. Yon zwazo li gen zèl. Yon pwason gen najwa. A sipoze ke pwason an ta renmen zwazo a, epi l ap idantifye l oubyen rantre nan lavi dè zwazo, l ap mouri. Paske pwason li fèt pou l naje nan dlo. Sa fè ou menm vye frè m yo ki vini, menm lè w te jwenn nenpòt patenè oubyen nenpòt kopin sou wout ou, idantifye l. Paske il se peut bien pandan m ap pale aswè a la, ou gen dwa gen yon apèl an minyati ou poko ka idantifye. Se ofiramezi, au fil des ans, ou pral, e mwen menm ki vin evanjelis mwen, e pa konsa m evanjelis la non. Se yon travay de longues années wi. Li gen 37 an ladann la wi. Lesenyè rele m nan yon reyinyon priyè ajenou wi. E m konn tout lèt depatman de l'Artibonite, depatman du Nord, depatman du Sud, depatman Grandans, m konn tout lèt nan mache. M mache a pye, m dòmi atè, m dòmi sou tach, m dòmi sou nat. M ka fè la, ka fè wout konsa. Gen bagay ki anndan, sa fè pastè legliz la, li merite pou l chita avèk nou nan yon zye de sajès pou l idantifye sa Bondye ba nou fè. Pou l ede nou. Gen moun nan relasyon ak Bondye, li ka idantifye talan l, men gen moun se yon lòt ki pou idantifye l. Nan sajès priyè w, nan apwòch de Dye w, Bondye gen dwa rele, menm site non w menm, di m rele w! Men gen yon lòt kondisyon li ka pase pa le byè de dirijan, de responsab la, e pou l idantifye, menm si l ta vle fè yon abi nan otorite Bondye a, abi a p ap ka ret nèt. Menm si l ta vle fè yon mechanste, men Bondye k rele w la va idantifye. Se pa ou menm ki pou idantifye l nan gwo kòlè, paske lè y ap rache yon dan, se pa paske moun nan gen dan fè mal la pou depi l parèt kot doktè a pou doktè a gentan rache l non. Ou gen yon dan fè mal, ou fè 3 jou pa dòmi a dan an, men lè w rive kot medsen an, kot dantis la, li gen pou l egzamine dan an. Ou menm menm ou mare yon bann machwa. Lè w parèt kot doktè a, alò poutèt w ap rele a epi li pral rache l? Non. Li gen pou l egzamine nati dan an. E medsen an w ap sezi wè medsen an di, M p ap rache dan sa a non. Se trete m ap trete l, se swanye m ap swanye l. Paske li gen yon etik pwofesyonèl. Ou menm w ap rele. Men li menm, li konnen dan an, li pa gate nèt. E li gen rasin nan ki kwoke nan zo machwa a, si l al rache l, li fè w ditò, ou ka fè emoraji. Ebyen se konsa li ye nan Bondye jodi a, mes bien-aimés. Aswè a nou gen devan nou Eli le sacrificateur négligent e ki koute l chè. Kot neglijans sa mennen l? Eli mouri vit. La Bible dit, si n ta vle kontinye nan 1 Samuel, nou li 1 Samuel chapitre 3, chapitre 2, si n ta vle kontinye li pou n ta al nan chapit 4 la, w ap wè kote Israël ap afwonte les Philistins, yo pèdi 4000 òm de pye, yo vin pèdi 30 000 òm ankò. Israël nan doulè, men konsekans neglijans Eli a. Li pa reprimande timoun li yo, li pa pale avè yo. Yo se pitit sakrifikatè y ap grandi kòm dè flè sovaj. E m ta renmen w souliye lejète Eli a. Lejète a. Li pale wi, men pawòl la pa gen fòs. Men lejète pawòl la. Vèsè 23 de 1 Samuel chapitre 2. Il leur dit, il sa a ni pou Eli. Il leur dit, pourquoi faites-vous de pareilles choses, de telles choses? Car j'apprends de tout le peuple vos mauvaises actions. Ou pa ka nan kay la dòmi avèk timoun nan pou ap aprann ki jan. Se ou menm ki pou premye leve kanpe wi. Se ou menm ki pou sanksyone wi. E jodi a nou menm Ayisyen n ap viv yon kilti etranjè e ki diferan de kilti pa nou an. E kilti pa nou an nou leve pitit ak gwo kalòt. Men nou vin antre nan yon kilti etranjè ki fè n ap gade timoun nou kòm etranje. E se pa menm etranje menm advèsè. E sur la terre américaine, yo trete timoun yo tèlman, kòm m ta di sa, avèk swen, yo fè timoun yo grandi anndan kay la tankou etranje. Eskize m. Si n ta manyen timoun yo, polisye, m pa konn kòman sa ye bò isit. An Amerik di Nò, gen yon papa ki antre 2 pitit fi li. Li travay, li fè 2 djòb pou antre 2 pitit fi li. Men lè timoun yo vini nan gran peyi, Timoun ap viv nan gran peyi, e lè papa a konprann li kapab mete devan yo lè nosyon kiltirèl orijinal. Enben, timoun yo vin santi yo gentan naje nan gran kouran. Pral nan dans nwi, pèdi nwit dòmi deyò. Enben, lè papa a vle ramne yo, yo di papa a menase yo pou yo kouche yo. Yo akize papa a e polis vini menote papa a. Ale avèk papa a nan kot. Kòm yo di a Montréal, y ale avè lakou. Chak jou papa pral nan jijman a pitit li. Chak jou. E gon jou pandan papa pral nan jijman an, lè al pran nan selil kote lè jwenn li mouri. Nou menm, nou nan yon gran peyi se vre, n ap chache lavi a. Se pa twò fasil pou nou. Gen nan nou ki nan kache, gen nan nou gen perimèt pou nou fonksyone, gen kote nou pa ka ale. Men kilti pa nou an, li te ba nou fason pou nou elve pitit nou yo wi. Li te ba nou fason pou nou kondwi yo, paske Labib te menm di, instruis l'enfant selon la voie qu'il doit suivre, quand il sera vieux, il ne s'en détournera pas. Gen bagay pou nou fè, gen bagay pou nou di, gen bagay pou nou pran pozisyon nou. Paske nou responsab pou Bondye pa trete nou de zòm neglijan. Gen bagay Bondye ap gade pozisyon nou wi, Bondye ap gade lachte nou, Bondye ap gade feblès nou, Bondye ap gade dlo nan je nou wi, pou l wè kijan n ap kanpe. Se dyab la li menm kèkfwa l pase pa timoun yo kòm de fenèt pou l eskalade mezon an. E gen anpil nan nou pitit nou vle fèmen bouch nou, yo fè nou pa ka preche ankò. Men gare a nou, paske syèl la ba nou responsab, nous ne sommes que des mandataires de Dieu. E syèl la konnen ou se chèf de mezon, chèf de fami, e dirije mezon an chèf, an responsab. Menm lè w te wè w nan peyi etranje, ou pa wè pèp jwif la, nenpòt peyi kote li ye, li pa ka entwodui, li pa ka antere kilti l la nan kilti etranjè la, paske l se yon pèp. Nenpòt kote l ale, e lè m ap li Labib an pwofondè, m ap dekouvri pèp Izrayèl la, nenpòt kote l ale, li enpoze l. M jwenn de deklarasyon nan Bib la ki montre lè w se pèp ou konn Bondye, se pa manje pou fè w flechi. Se pa manje ki pou fè w rive nan peyi pou w se madanm, pou w pa mete w an fòm madanm, pou w pran woulib peyi. Se madanm ou ye. Konsepsyon ke nou konnen de madanm nan, ou sipoze responsab kay la. E nou di madanm nan, lè w madanm vre, ou pa ka madanm nan vitrin, se pou w madanm tout bon vre. Li pa pran okenn woulib peyi etranje k ap vin fè w madanm fotokopi. Paske madanm ke nou konnen nan Bib la, madanm tout bon vre, e fò w asiste mesye a. Asiste paske se yon madanm ou ye. Men madanm k ap travay 7 sou 7, tout moun deyò a, li pa nan Bib. E madanm ou ye, madanm selon la Bib. M mande w aswè pou chwazi ki tip de madanm ou vle fè. Se madanm fransèz la oubyen èske se madanm biblik la? E mesye a fò konn sa l viv, fò konn sa l manje. E lè m di sa tou, se pou m di byen tou, pou mesye a konn sa k rele responsablite, sans de responsablite tou. E se mesye w ye, ou gen manch la nan men w, ou gen remote control la nan men w, ou gen gouvènay la nan men w, se mesye, ou pa ka kouche zòrèy ou, madanm nan pa ka ba w manje. Lach! E l ap fè li travay, travay di, ou pran kòb nan men l, ou prete kòb nan men l, ou voye ba fanmi w, w ap fin avè l san sousi. Ou se gason. twal solèy pou prezide yon jou. Gafar se lalin pou prezide a la nwit. Li fè ti kòb li vre, li fè kòb li vre, men ou menm ou se gason, kòb ou a gen plis fòs. E ke legliz anseye nou sa. Men gen nèg k ap pran woulib. Gen nèg k ap marye avèk yon dam, li pa eksplike dam nan tout afè l. Li gen pitit deyò, li gen pitit anba chal, li gen pitit nan tout raje. E jodi a, si nou menm k ap lapriyè, nou gen Bondye, nou pa pè di nan Bondye, pou Bondye idantifye nou nan priyè, pou Bondye revele nou nèg sa a k ap vin sou nou, pran mouton nan, pou montre, pou Bondye montre nan revelasyon, pou montre kwòk dan l. Amen. Montre l se yon dyab li ye, montre li gen bag lwa nan dwat li, montre li konn danse vèvè. Nan priyè, Bondye ap montre w tou sa. Pandan w ap lapriyè w devan Bondye, nan revelasyon, li ap montre w li gon koulèv mare nan ren l. Se Bondye pa nou, li pa stati li. Frè, met gason sou ou, tande. Mete gason sou ou. Ok. Ou ka dirije kay la, pou yo pa trete w dòm neglijan. Lè rèn nan tann nan, li wè aka kouvri pou manman dra. Sa k pase? Sa w genyen pitit? Sa k pase w? Papa, a Nabòt, papa. Li gen yon ti teren la, m mande misye ban mwen l, li pa vle. M di l vann mwen, li pa vle. M di l lwe m, li pa vle. M di l twoke avè l. Ah, papa, madanm w ap byen bon, tande. Mete gason sou ou. Parce que vous êtes le chef de la maison. Rèn nan pibliye yon jèn la, yo rele jèn sa jèn de pwofanasyon. Li pibliye yon jèn, li pran manch la, e janbe Akab pou l al fè krim. Men yon kote Bondye pran w, pitit. Yon kote Bondye sot avè w, ou pa ka vin ba madanm nan manch la pou l ap fè moun soufri, pou l ap fè moun jemi. Yon kote Bondye pran w, se ou Bondye konnen. Madanm ou se madanm ou, se vre men gen limit li tande. Gen bagay moun eksplike w, ou pa ka di madanm ou sa, ke ou pa di sa. Gen bagay moun di w nan zòrèy, se nan zòrèy Bondye li di sa. E m ta renmen chak sèvitè de Dye konn sa la aswè a, lè w se pè de fami e poutan le ministè ou se 3 moun. Ou se yon mesye marye, kouche kot madanm ou, menm zòrye, pase men nan kou. Ou se yon ouvriye dans le champ de Dieu. W ap travay pou Bondye, pran gad, fè trè atansyon a sa Bondye ba w fè. Ou se homme de Dieu tou. Homme de Dieu a, ou se représentant de Dieu sur la terre. Fò pa gen moun vin di w sa Bondye di li, madanm ou ta touche ou grate tèt ou, li pa di w pou w di bagay. Se pou kenbe, kenbe sa. Paske homme de Dieu a, li se pòt vwa Bondye, li se pòt pawòl Bondye, li se reprezantan de Dieu. Epi se pou veye, e m ap di madanm yo sa tou, madanm ki nan sal la. Gen de madanm, lè l gen yon sèvitè nan men li, li konnen se sèl mari l ki la, li di sa l vle wi. Men m ap di madanm yo fè trè atansyon, gen de lè ou konn ap derespekte, ou konn se mari w w ap derespekte, epi se òm de Dye. Paske gen de lè sèvitè a li menm, Bondye prete l, sa k fè madanm nan t al pote plent mesye a, li ret nan lapriyè twòp, li ret ajenou twòp. Gen de lè sèvitè a li deposede l, Bondye sezi l. Bondye konn tèlman sezi, li konn bezwen pran bocha avè l aswè a, ou pa ka jwenn li, paske li ranpli. Se sa k fè li mande tou mesye. Nou pa ka al nan bra nenpòt fanm, n ap fè l soufri, paske lè l pa gen konsekrasyon, li pa gen nosyon de Dye. Li sèlman yon senp fanm ki bezwen kouche dè do mari l. E alò ke ou menm ou se yon òm de Dye, Bondye konn prete w souvan. Gen de lè Bondye gon misyon li bezwen fè se kote w li pral se ou li genyen. Li gen yon moun ou pral priye avè l, yon moun ki gen gwo pèsekisyon, epi l pase pran w. Depi kote l pase pran w lan, li abiye w. Ou pa mesye madanm. Èske w konprann mwen? Kòman w ta eksplike yon nonm misyonè l ap pede mache nan misyon? E madanm li pa t ap dakò. Mwen madanm pa m nan, li pa t ap dakò pede mache monte desann sa non. Li bezwen mari l. Li lè mari l, mari l. Men nan nivo òm de Dye, mèt la prete veso a. Li gon te pou l bouyi, l prete kastwòl la. Li gon medikaman l ap prepare, l prete pwelon an. Nou menm sèvitè de Dye, nou se pwelon. Gen de moman Bondye prete w. Gen bagay Bondye ap fè w, fò w mande èske se ou k ap fè sa vre? Paske Bondye abiye w, Bondye revèti w. Lè w se moun Bondye, Bondye konn prete goblè a pou l mete yon kafe olè. Paske l ka ba w kafe olè jodi a, li prete goblè. Pandan w kouche lè do madanm nan, lè l konn se mari l l ap vin pase men, ou nan gwo konsekrasyon. Mèt la prete veso. E madanm nan santi l vekse, l move, l fache, Li leve maten menm bonjou li pa di w, paske se pa konsa l te swete pase nwit la. Men mèt la prete kounye a. Men l bezwen pran yon kapoliè, sa l fè? Li prete kolè a. Mesye sèvitè de Dye yo, m mande nou gras silvouplè. Pa chwazi pèsonn sou zye nou non. Kite Bondye ba nou yon patenè. Tande! Kite Bondye ba nou yon patenè, kite Bondye ba nou yon oksilyè, kite Bondye ba nou yon moun ki sanble avè nou, paske n a fè l soufri. Paske imajine w, ou menm k ap voye wòch nan kan dyab la, e madanm ou se sou liks li kanpe. L ap pran gwo kalòt nan men dyab la. Paske fò gon moun aladefansiv. Fò gon moun pandan ou nan gwo konba nan nwit, epi li menm li ret sou jenou l. Se pa ti jenou kamouflaj moun k ap pran pòz sou jenou, e pa vre non. M ap pale w jenou reyèl. Gen jenou reyèl, gen jenou kamoufle. Gen jenou Wi ki te fouch. Tankou mwen menm k ap preche la, ti priyè pa m pa t ka mennen m jis la. M gen moun k ap priye m, m gen moun ki prete m jenou, m gen moun ki prete m po vant yo, m gen moun ki ban m kòb, m gen moun ki ban m atansyon, m gen moun ki ban m bon jan, m gen moun ki ban m jenou. Mezanmi, m konble nèt mwen menm. Zafè nan travay sa m ap fè la, m pa ka met okenn pretansyon se mwen k kapab, non jamè. M gen moun ki pa leve atè a menm pou tèt mwen menm, k ap lonmen non m 24 sou 24. Djake m! Se m ap travay, m gen fòs du royaume des ténèbres ki deklare m lagè. Non m figire dans le monde invisible plizyè fwa. Men lapriyè, ret sou jenou, revêtu de Dieu. N ap travay, n ap mache. M ap travay pou Jezi nan vwayaj mwen. M ap travay jouk lafen lajounen. Mwen ka plonje souvan nan chemen, men y ap padone mwen si m kriye. Alelouya. M ap travay pou Jezi nan vwayaj mwen. M ap travay. savons aller. Alléluia. La, la, la. Ann nou ba lòt yon akolad epi nou mèt ale. Mwen kontan avèk Jezi Sovè a, konsole kò fèb mwen toujou. Zanmi mwen, zanmi mwen, vini tou prè mwen, Jezi. Wa jwenn li fidèl pou sove. Alelouya, m ap travay pou Jezi nan vwayaj mwen. M ap travay nenpòt kòman mwen ye, kòman mwen ye, pawòl li se asirans mwen genyen. Nan travay la toujou rete, mwen kontan avèk Jezi Sovè a, konsole.